Bonè, kè kontan, se bagay tout moun ap chache. A chak etap e a diferan moman nan vi an, nou chache l diferan fason. Alòske pè, jwa, yon moun ta dwe soti nan li menm menm. Pa negosye bonè w. Bonè w an kèlke sòt se ou. Se ou k pou bay tèt ou kè kontan. Paske se sèl mwayen pou santi w alèz ak tèt ou, pou santi w alèz nan anviwònman ou ye a. Yo souvan konsidere bonè kòm yon eta despri. Paske bonè, jwa, ak kè kontan diferan de chak moun ki resanti l. E de ki atant yo nan vi a pou yon ti moso kè kontan. Kenbe yon lespri pozitif, toujou rete motive, admèt reyalite w ladan l lan e rete kwè ke w ka chanje l, se yon seri de konpòtman ki garanti pè enteryè w epi ede w rete pozitif e pwodiktif nan mitan strès ak difikilte ke w gen dwa fè fas ak yo chak jou. Lè w panse ak move kou moun fè w, nan kiyès ke w te plase yon konfyans avèg epi l trayi w. Fas ak tout frap sa yo ke vi a ba ou, li ekstrèmeman enpòtan pou w kenbe tèt ou wo. Paske gen jan w te konprann reyalite vi a, se sèlman nan fim wi ke l posib. Se lè w reyisi konprann sa. Lè w reyisi konprann ke ap toujou gen difikilte. Lè w rann ou kont ke tout jou yo p ap menm jan. Se lè sa a, w a va wè ke l enpòtan pou chache de rezon pou kè w toujou kontan. Chache jwenn bonè w nan pwòp tèt ou. W a va jwenn yon moun fè bonè w. Epi li enpòtan tou pou chak jou Bondye mete, ou jwenn omwens yon rezon pou souri. Si w pa jwenn, gade lanati. Gade ti zwazo yo. Di tèt ou, malgre tout difikilte yo, ou la toujou, w ap viv. Epi fè yon ti souri. Gen etid ki reyisi pwouve ke trè souvan kè kontan yon moun vini nan konfyans ke l fè ak ensten l. Paske jeneralman, moun ki reflechi mwens yo gen plis posiblite pou yo alèz, pou kè yo toujou kontan. Kè kontan sa a toujou ede yo senplifye lavi yo. An reyalite, lè w dwe pran yon desizyon, plede ezite sou ki chwa w dwe fè, sa pa pote lòt bagay ke dout ak ensètitid pou ou. E tout ezitasyon ap koz, menm lè w ta reyisi fè yon chwa, ou p ap vrèman konnen yon satisfaksyon pa rapò ak desizyon sa w te pran an. Li t ap pi saj si w fye w ak ensten w epi ezite lemwens ke posib. Konsa, w ap wè ke w ap reyisi fè chwa ideyal yo e ke aprè, ou p ap gen okenn santiman de regrè. Oudimwens, panse ke w te pran yon move desizyon ni fè yon move chwa. Men kèk pami tout jan w ka konpòte w pou konsève bonè w epi kenbe kè kontan w. Pè enteryè. Li mande pou reyisi konprann e aplike plis atitid ak konpòteman ki rann ou ere. Pwoblèm ou pa, anyen pa dwe efase souri w. Kwè nan moun ou ye a, nan tèt ou ak kapasite w. Konpòte w de fason aske ou pwofite de opòtinite epi reyalize tout sa w ap antreprann. Mwens kilpabilize tèt ou, mwens di se fòt ou. Pwofite de lavi, pwofite de lanati, pwofite de tout sa vi a ka ofri w. Fanmi, zanmi, yon moun ou renmen. Malgre tout sa k rive, ou dwe rekonesan anvè lavi. Fòk ou optimis. Fokis pito sou sa w fè deja, sou chans ke vi a ka ofri w, sou opòtinite ak sou sa w akonpli deja. Olye w fikse w sou obstak ak difikilte ki anfas ou yo. Prefere w panse pou rezoud yo nan kalm ak trankilite. L ap bon pou ou. Ou pa dwe livre w, men fè pwochen w lan yon ti kal konfyans. Yon ti konfyans ki p ap kite w regrèt si l ta trayi w. Konsa w ap wè ou lib pou viv ak tout moun. Ni tou, ou p ap gen tan pou kenbe pèsòn nan kè. W ap viv ak tout moun byen alèz. Se vre ou dwe ret fokis, men ou toujou twò konsantre. Fòk ou aprann fè yon ti rilaks, lache priz, epi dakò ak tèt ou ke jan w ye a, ou ka chanje l. Vi w se pa w, li depann de w. Ou ka aprann de lòt moun, san pou otan ou pa kite opinyon yo deranje w. Aprann renmen tèt ou.